Pomad natirèl pou moun ki gen bouton nan figi, figi grès. Ou menm ki gen pwoblèm sa yo, pa bliye abòne nou paske nou gen anpil resèt sou sa nou pral pote pou ou ki pral fè kèw kontan. Jodi an n ap kòmanse avèk bikabonat, n ap kòmanse avèk dlo. W ap pran yon ti bòl, w ap mete bikabonat la ladan l, w ap ajoute dlo an, w ap pran yon kiyè, w ap byen bwase li, w ap fè l tounen yon pat, pa fè l ni twò dlo ni twò di. Aprè sa w ap mouye men w, ou pase nan vizaj ou, Epi lè vizaj la yon ti jan mouye, pa twò mouye, aprè sa ou pase pat bikabonat la nan vizaj ou. Lè w fin pase l, pa lave l touswit, kite l fè yon nonb de tan ou vle, epi aprè sa wa lave l. Men pa fè l yon sèl jou, li p ap retire bouton yon sèl jou. Ou ka fè l plizyè fwa nan semèn nan, sa pral depan de jan vizaj ou ye. Pa bliye abòne nou silvouplè pou w kapab jwenn plis videyo.